yon klèb striptiz, ou ka ki, kòman m di w, wè lè w ap di yon moun yon bagay, kontwole djòl ou anvan w di moun nan, ou tande? Oh, gad kòman manzè frekan mesye. Hey YouTube, it's your girl Miss Camietta, byenvini sou chanèl mwen an, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Jan nou ka wè nan tit la, se yon ti tèt prank ki pa ret ak prank, ok? Avan m kontinye avèk videyo a, mwen pran le swen pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki like e ki toujou kite yon kòmantè pou di mwen sa yo panse. E ou menm k ap gade m la ki poko abòne, mwen espere ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne deja. Byenvini nan fanmi an, ou lakay ou. Ok timoun, san pèdi tan, videyo jodi a se yon ti tèt prank. Ki moun mwen pral prank? Se Dayou. Yes, Dayou. M pa vin pou lapè timoun. Depi yon moun ap atake m, m ap atake l tou. Ok? Ok, so, timoun, m p ap bay twòp eksplikasyon. But, mwen jwenn yon travay pou Dayou la. Mwen jwenn yon travay cho cho pou Dayou la. Ki travay li ye timoun? Men inifòm Dayou. Ban m wè si m ka montre l tou piti. Men inifòm ni la pou travay lan. Ya, nou gentan sou men nou. Epi, sa ankò, sa se yon bòt mwen te order pou Denis Flow. Li vini, men Denis pa la, li nan tounaj. So, mwen ap tou pwofite fè prank. Mwen ouvri l pou m ka tou pwofite fè prank lan. Pou, ansanm avèk, paske m santi bòt la wè l avèk inifòm nan, sa n panse. E travay m pral bay Dayou a, se bòt l ap bezwen. So, that's why mwen pral, mezanmi, m ap itilize bòt tifi a, kan m fini pou m ranje l menm jan ankò. Men bòt la, Dayou pa ka pa dakò travay la non timoun. Paske inifòm yo tèlman bèl, gade jan yon ti bòt byen poze. Timoun rete swiv pou nou wè zen ki pral gen la. M pral rele Dayou. M pral rele l la, li soti la, l ap cho bagay. Alò, e pou sa m gentan fè entwo a la, imedyatman m tande nan pòt la Dayou vini timoun, mwen lage. Paske m pa vin pou dòmi. M pa vin pou dòmi. Ide yo ap vin nan tèt mwen konsa, konsa. So guys, ann rete swiv. Mezanmi. Dayou fèk vini la timoun, m manke pa fè prank lan. Ou konnen m bliye. M bliye si m fè prank timoun, m bliye, m kouche kouche m pase l fè tan. Men bagay yo dèyè, men materyèl yo dèyè la. Men materyèl yo sou kabann nan la timoun. Nou pral kòmanse, m pral rele l. Djaz la lage. Ok. Nou lage. Pa bliye ban m yon like. Dayou! Parèt la m ba lòd please. Bon e ou m tap tann, dòmi gentan pran m. Vin non, oh. E ou m tap tann. Vin chita non madanm. M gon bon nouvèl pou ou. Ou ta kite fè kòman sou chyen? Wi. E, m gon bon nouvèl pou ou la sè m. M jwenn yon travay. Pa fè kè m kontan pou mwen, kòman ou jwenn travay? Kòman m pa t ap janm fè sa monchè, m konnen w bezwen travay. Ki jan de travay konsa ou jwenn la? M jwenn yon bon travay. Ou wè travay sa? Tan m gen la di e ou menm li t ap tann. Yon bon travay. M poko menm fin pale. E m ap pale ansanm avèk chèf travay la. Kounye a la m montre foto. Li di, kisa ou te gen bèl timoun sa? Ou te gen bèl timoun sa epi w ap kite m soufri bagay sa. M di m pa t konnen, si m te konnen m t ap gentan ba w travay, ou t ap gentan travay lontan, ou t ap gentan fè pil kòb la. Talè, Ki rapò bèl timoun mwen genyen avèk. Oh, ou pa konnen lè w bèl ou jwenn travay pi vit. Sa w ap di konsa Dayou? Non, pandan se tan, m pa gen pwoblèm non. Lè w bèl ou jwenn travay la, men m pa vle kòmsi pou paske m bèl pou moun nan mete m nan travay. Non, e pa sa, non, monchè. Oh, e travay, e travay pou kòb ou, e pa nan bagay rans. Lè m di w sa la, li di kòmsi m pa te di l sa depi lontan, li gen yon pòs ki vid. Epi m gen yon bèl timoun ankò, yon bèl timoun. Kijan de travay? Kounya la sa m fè, m te order e bagay. Imedyatman m konn sa, m order inifòm pou ou, pou travay la. Ou t ap touye m. Kòman w adan inifòm pou mwen? Se toujou jwenn travay la, menm di w pa gen tan, ou pa kòmsi gen tan pou di m sa, ou adan inifòm pou mwen. M bezwen travay la, men ta m chita la mezanmi, si m ta jwenn yon travay se t ap Bondye ki desann pou mwen. Ebyen. Sitou m bezwen kòb, m bezwen regle anpil bagay. Epi w ap di sa la. Men, kòman w fè kòmsi w gentan byen m achte rad, ou gentan. Lè m travay, lè yo peye m pou m remèt ou. Non! Oh, mezanmi. Paske m konnen w ap bezwen inifòm yo. M konnen w ap bezwen inifòm yo, m achte yo, m jis achte yo pou w pa menm pran tan menm pou w al di bòs la ke ou pral nan achte inifòm paske inifòm sa yo ou pa jwenn yo fasil. Yeah. Konnen zanmi m ou ye, m p ap bay. M gade yo. Wi, m konn nimewo e pa 37, 37? 37, wi. Yeah, 37 ou mete, sa se yon medium. Sa se inifòm la. Ou pa bezwen fè m penyen sa non. Kòman sa? Ou pa bezwen fè m penyen sa. M gon bò m pral mete nan. Talè, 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 poko Kamita. Sa sa ye? Kamita di m, wè si son jwèt ki konsa. Stop! Kòman ou di m, ki jan de travay ou pral voye m al fè la Kamita? Kòman ki jan de travay? Kamita? Gade sa tou non, gade yon istwa mezanmi. Non, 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 Kamita, pa konsa non. Kòman ayisyen, tankou di mèsi e tankou pa. Pa bagay non pou m di w mèsi pou kisa? Men, men. Ki sa? Men, men. Gade ba sak nan men w non, gade ba djaz dada yo. Kamita, Kamita, demaj sou chèn ou tande. Ki jan de travay Kamita, ki jan de travay Kamita jwenn pou mwen? Non, gade, pa fout gade, pa fè m bagay konsa. Ki, bon, ki jan de travay sa ye Kamita? Kòman ki jan de travay sa ye? Gade kòman l ap remèsye m, kòman m fè engra konsa? Oh, m engra. Men, mezi bagay la, m pran m ap fè yon. Kamita, bon m di w. M di w sa. Men, sa se anlè a. Poukisa w pran m, Kamita? Sa li w ap mete l la, la. Poukisa w pran m? Ki jan de travay ki pou mete rad sa yo? Sa se. On bouzen m ye Kamita? Ok, bon m eksplike w ki travay li ye. Li pa bon, men kòman li ye Dayou? Se yon klèb striptiz. Ou pral abiye byen chèlbè, ou konnen w bèl, ou atirant. Kamita pa yon sò avè m dan yon klèb striptiz, ou ka ki, Kamita ban m di w, wè lè w ap di yon moun yon bagay, kontwole dyòl ou anvan w di moun yon bagay tande. Oh, gad kòman manzè frekan mesye. Kamita, kontwole dyòl ou. Paske ou konn sa k pase? Ban m eksplike w byen. Gad yon koze. Anvan w te jwenn travay oubyen anvan w te, ou ta tcheke modèl travay sa, ou te sipoze mande m opinyon m. Ou pa manman m, ou te mèt te manman m, ou pa ta ka chwazi, ou te mèt te manman m Kamita, ou pa ta ka pèmèt, ou pa ta ka azade w paske wè la, m granmoun m gen tout lasaj tèt mwen, ou pa gen moun ki ka pèmèt ranse pou deside mwen, ou ta vin pran kaka sa w ap vin, w ap, w ap, w ap, Ou pa bouje ta tè, ou pa sa ki m, gade kòman, oh. Ki zen sa? Ki mele m? Ki mele m ou depanse kòb? Ou depanse kòb pou mwen? E bon opinyon m, jis pou yon bagay, ou gentan nan travay la. Lè ou gentan enskri, tout bagay gentan fèt. Tout bagay gentan fèt, cheri. Di m se yon blag w ap fè, tande. Apa w vin di m tout bagay gentan fèt. Di m se yon blag w ap fè, tande. Fòse m, fòse m, chache travay pou m pa fè blag ansanm avè w. Pa yon sò avè m, ou pa vin di m konsa. M gentan nan travay, m gentan sesi, m te fout mande w travay. Pa yon sò avè m tande. Ou bliye lè w t ap di w bezwen travay la. M te di w m bezwen travay, m te di w e jan de travay sa, yon bouzen m ye. Oh, gade koze. Lavi m fini. Èske lavi m fini? Madanm mwen, ki bagay sa? Lavi m pa fini tande. E sa e nou menm sa. Koute, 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 koute. Silans, silans wi, e nou menm sa ki fè dyaspora ap ranse avè nou isi a. Paske yo konnen depi yon moun Sendomeng, li ka fè tout radòt, ka fè tout tenten tande. Mwen m p ap vann diyite m tande pou 50 goud. M p ap vann diyite m pou 50 goud. 50, gade kon se 50 goud ou pral fè. M p ap vann diyite m pou lajan Kamita. M p ap vann diyite m pou lajan. Se jan de nou menm sa ki fè gason ap ranse avèk fanm nan. Ki bagay gason ap pale de Kounya la, mwen menm pou m pral vann kò m pral met sa m pral mete devan moun. E pou sa m konnen w pè vann kò w. Twòp fim ou gade. Kòman twòp fim? Twòp fim ou gade. Menm si w ap mete ti bout bagay kout sou mwen, e pa poutèt sa pou w ap pèmèt. Sa ankò w p ap ka gade. Ki do k ap deyò ladan? Ki do ap deyò? Epi la fin ou pa gen bagay pou w di. Se pa paske ou pi gran pase m respekte m. M te ka fout ou kalòt la wi. M fin pran kòb. M fin pran kòb. Men ou wi, poukisa ou pa rele fanmi ou yo, ou pa gen fanmi ou Ayiti, rele yo k ap pase mizè, rele yo, rele yo. M te fin pran kòb, m fin pran kòb la, m pa gen rekile la non. Rele fanmi ou si w fin pran kòb, m te fè w pran kòb pou mwen. Poze w, poze w. Jan manzè anpil mesye. Mesye a gentan peye m la e ou l ap tann. Jodi a. Kameta, Kameta, silvouplè. Ou gen fanmi Ayiti, tande? Ou gen fanmi Ayiti. Woy, Kameta, fucking stop! Ah ah Ki fout mele w? Moun pap wè w non la. Ey, Kameta pa ranse w. Klèb la pa gen gwo limyè sa yo ladann non. Afè bagay moun pap wè m. Klèb la se ti limyè zuzu li ye wi men. Kameta bon m di w, wè respè m, se mwen menm ki pou Ki bagay respè moun sa pale pale de travay pale de respè. Ki travay? Sa yon travay li ye? Sa yon lajan, ey lajan. Ou fè ou wè lajan, ou wè lajan ki bon lajan, se lajan ou genyen, ou fòse ou redi ou travay. E pa lajan kòmsi m ap pwòpte. E sa w pral fè la? Ou pral vòlè? E vòlè m fè w vòlè oubyen yon travay m chache pou ou? Ni vòlè, ni bouzen, sa yo pa bon travay paske sa pa yon travay diy. Travay ki diy, travay, se travay, ou leve 4 è di maten w al travay. M te mèt al travay nan yon pika powe nan Sendomeng, m te mèt al travay kay yon moun, m te mèt al kenbe yon timoun pou moun. Men rans avè m pou m al kanpe, pou m al vann kò m nan lari ta, detwonpe w. Tande cheri, ou gen fanmi w bebe. Rele fanmi w Ayiti ba yo travay sa. Pa ban m tande travay. Ou plis nève m nan lari ta. Ou jwenn mesaj wi. Ou jwenn mesaj. M pa t mande w travay tou. M te di m bezwen travay. Men èske m te kanpe m te di kanpe ta silvouplè chèche travay pou mwen. Epi tou si w ap chèche yon travay pou mwen. Si w oubyen si w te respekte m, si w te ban m valè antanke zanmi w. E pa jan de travay sa w t ap fè. Okontrè! Se bèl bagay Barbie sa ba ou. Wè, e kounya m wè, e kounya m wè, e kounya m wè madanm mwen gen rezon tande l ap di m frekante moun, frekante gen de lè moun m ap frekante fò m konn kiyès ki zanmi m tande. Sa w fè m nan la madanm mwen pa t ap fè m li. Paske l pa t ap janm konnen pou l ta voye m al vann kò m. Antanke zanmi w, èske w te renmen m oubyen w te vle byen pou mwen? Mwen t ap voye m al vann kò m. Gade sa pa fucking nan sa menm. Sa m fè anndan kò m? Sa m fè? M pa bezwen l. Se di lè w fòse nève la, gentan panse w pa pral nan travay la. M gen kòb la gentan fèt wi Gary. Gentan panse m pa pral nan travay. Ou gen obligasyon wi. Sa yon timoun, sa yon timoun ki ret avè w, Kameta. Ou wè sa w ap fè a la, manman m pa t ap fè l. Manman m wi, manman m ki pouse m met atè l pa ka fòse m pou m al vann kò m. Manman m ka ban m yon ide, l ka ban m yon konsèy, l ka mande m, m ka bay avi pa m. M pa timoun piti, m timoun ki ret avè w. Epi lè fin di w a minwi w ap al travay, w ap kòmanse travay. Krèk. Li di m pral travay, ki bò? Ou konn sa pase Kameta bon m kite chanm ou an tande. Dèyè w ap wè m sot de yon bagay. M pa menm jwenn sa m sot de a. M tou nève deja. Kameta pa gate san m plis non silvouplè. Men ranje w al avè w lòt bò a, m ap. Ki moun sa? Penyen très sa pa bon, bagay sa nan bay madanm mare. Bon m ale tande, pase wè, ou pa konn sa w ap di a tande, ou pa konn sa w ap di a tande. Wè si w te konn sa w t ap di a. Si w te konn sa w t ap di a e pa t sa w t ap di m tande. Oubyen tou, si w konnen travay la bon konsa, mete yo sou ou, m pa konnen si yo pa bon pou ou, mete yo al nan travay la tande. 337 li ye, e pa ou ki te mete travay, vann yo, cheri, vann yo bagay, pa, mwen pa jan de travay sa yo m bezwen tande, m bezwen travay ki gen diyite m ladann, ki gen respè m. Depi se vre, wè depi se vre, depi se vre, lè m rive, lè m rive depi se vre pou moun pa lonje dwèt sou mwen, pa di konsa, o men ni wi e pa sa k t ap travay, lè m gen pitit mwen pou m kite bon imaj pou pitit mwen, pou moun pa lonje dwèt sou pitit mwen, pa fè pitit mwen mache tèt bese devan pyès moun, pou pitit mwen mache ak fyète. M pa, cheri, non cheri. M pa mande w travay, m di w m bezwen travay. M di w m bezwen travay, sa te ka rive m si se te yon ti sè, si se te yon ti fanmi. Si se te yon ti sè, yon ti fanmi, m pa di yo pa moun non. Chak moun, chak moun, chak moun, chak moun gen may yo, chak moun panse pa yo. Mwen menm, mwen menm ban m di w, m pa ka minimize yon moun ki al vann kò l non. Si se konsa l wè pou l degaje l, l ap degaje. Men mwen menm, mwen menm sa se opinyon pa m. Madan, fucking stop avèk bullshit w ap pale m la, ok? Ou byen fèt. Bon m ale. Pase wè w te wè m la, tande? M pa konn sa m te di. Manti w ap bay, tande? M di w manti w ap bay, ou pa konn sa w ap di. Ou pa konnen tou? Manzè mande respè. Manzè pa respekte. Ou pa konnen. Oh, e kraze bòt la? Ou pa respekte. Kraze pou kraze, kraze pou kraze bòt la, m pa ka gon bèl inifòm konsa. Fòse fucking òdè ba ou. Se la pou pa travay. Se sèl nan do bagay lan wi. Dayou vin non. Nou pa respekte moun. Ki bagay twò alèz sa Dayou? Men on bèl, Dayou vin, ki zen sa m ap pa respè avèk pitit la. Men m ap pale avè w deyò pitit, men inifòm yo, se konnya sa m pral fè avè yo. Gen moun ki gen nimewo Pyè, vin non pitit. Gad yon istwa mezanmi, e bagay ou ale kite m la pale. E konsa nou menm nou lèzòm nou engra. Tout jounen w ap plenyen di w bezwen travay. Tout jounen w ap plenyen di w bezwen travay. An ou bezwen ban m kalòt? Byen fèt. Men vin ban m kalòt non. Wi mèsi, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil paske mwen te fè foli a chèche travay pou ou. Wa ban m kalòt sou sèvis la. Sou sèvis la wa ban m kalòt sou li. Oh! E poutan men inifòm yo la cheri, vle pa vle ou pral travay. Vle pa vle cheri travay pou al m pap mete yo. E pa mwen kap mete yo. Travay pou travay avè w cheri. Gad yon bèl ti bagay. Men yon bèl ti bagay wi. Men, ti bagay sa w mete nan je nou. Genlè w pa konn wè moun yo. Ou jwenn moun achte figi w di w bèl pou yo pran w nan travay. E tout moun ki gen chans sa. Epi dayè ou vin retire bay yo sou kabann mwen an tande. Ou pa vin bat mwen sou kòb mwen an non. Woy e manzè fè m nève ak bay chyen fanmi sa. Fanmi mwen m tap mande m travay. E pa ou tap di ou bezwen travay men. Oh, ou rele sa vye travay? Genlè ou pa imajine konbyen kòb w ap fè pa nwit. Ou pa imajine. Si w te fè yon sèl sware, ou pa t ap mande tounen. Pandan w pou bòs bagay ou a. Epi dayè ou men bwat la nan men m, men m fè m mal. Bon poukisa ou kite m ap pale la gòj m ap pete konsa pitit. Men dayè ou poukisa? Sa k pase? Ou pa renmen travay lan? Ou pa renmen travay la ki fè w fè sa? Men vin non, e pa konbyen de w ap pale. Vini! Woy. Kòman m pa bay respè a, sa m fè? Ayisyen nou menm depi nou wè moun twò alèz avè nou, nou panse nou ka di moun tout bagay paske moun nan alèz avè nou, moun nan pap di nou anyen paske moun nan twò saj. Men Dayou sa, ey, Dayou, pandan m di sa, sa m pral fè ak kòb la m gentan pran sou ou a men? Wap degaje w, wap bay tèt ou. Kò, ey, kòman m bay tèt mwen? Si yo te bezwen m, ou panse yo ta pral chèche w? E machandiz m ye, komès m ye, pa jan manzè pèmèt mesye. Bagay la pa fè m tire kou sou ou la non baz. Woy, sa di pandan. Jan w saj la la, jan w saj la la lè m nève m pa moun non. Han. Pandan pou jere travay. Lè nou wè yon moun di w konsa, nou konnen lè w chèche w ap jwenn li. Pa djigèt mwen. Pa djigèt mwen Kameta. Pandan m fin chache travay la la Dayou pou bagay la. Pa djigèt mwen. Pa anmède sante. Pa djigèt mwen Kameta. Woy. Kò granmoun yo di pa anmède lavi non. E ma m ap vire do m ap kite. E kòb la m fin pran an Dayou, e kòb la m fin pran an. M te vòlè pran kòb pou mwen, gad yon tenten mesye, a moun sa vin esplike m la mesye, gad jan manzè ye. Men m gentan manje kòb la e nan kòb la mòde. Pot tèt ou ale baz. Kòm m pot tèt mwen ale ou serye? Ou vin manje lajan moun yo, pot tèt ou ale. Ou gentan enskri Dayou, ou gentan enskri moun nan konn non w, li konn tout bagay, ou gentan enskri fò w vini. Yo wap fè m ale, ou pa gen grenn nan moun ou pa gen frèt. Men zen. Èske w jan tifi a te bezwen travay kounye a m jwenn yon travay kounye a li fè l tounen frèt pou kale m? E poutan sa pa pase konsa non men inifòm yo la ou travay pou al travay. Non men inifòm yo la travay pou al travay la. Sa non koze mezanmi. Epi l rete l deyò l ap bay. Mezi. Vini non pou n chache yon antant Dayou. Vini pou n chache yon antant. Mesye a pral rele m la wi. Ki fucking antant mwen chache avè w la? Bon, sa tande men. Bon, sa tande. Mwen chache antant. Tande. Sè di w lage m nan pwoblèm sou sèvis m ta pran nou. Ou pa bezwen, pa jan de sèvis sa ou te rann monchè. Si w te bezwen yon sèvis vre, anvan w ta manje kòb ou, anvan w te fè sa w ta fè a, ou t ap rele m, ou t ap di Dayou, e m jwenn tèl bagay pou èske l ap bon pou ou. Epi tou, ou wè ki jan de moun mwen ye tou, gen de bagay ou pa t sipoze menm vin met devan m tou. Ay mwen menm, e pou sajès mwen ki fè m pa koupe w kalòt avèk. Woy, Dayou, men koze w. Derespektan anpil monchè. Ki zen sa mezanmi? Sou travay mwen an Dayou. Ayisyen moun pa ka alèz avè depi yo wè w alèz yo pran pou aki ah sa pa baz. Mwen menm m frekan anpil m sou moun anpil. M pa janm anmède moun paske m frekan anpil. M maledve. Depi w wè devan rezon yon moun ap sezi w ap sezi wè kote saj mwen pase. Men la ou pa ka fin di pou m chèche yon travay pou ou, apre sa pou soti pou bat mwen sou li men. E jan de travay sa yo, mwen pa mwen di w sa bay tèt ou chik. Se jan de travay sa yo bay tèt ou. Kòman m bay tèt mwen la yo? Bay tèt ou bay fanmi w. Jan ayisyen, tèlman ayisyen konn konsa. Ou gen fanm ou gen ras ou pa bay yo mwen menm. Men ou te mande travay m pat m te di w fanmi m bezwen travay. M bezwen degaje w cheri. Degaje w. Men dayè ou vin pou nou chèche yon tant. Anita ou ka kite m anrepo m silvouplè ou ka kite m anrepo. Aayy yeah. Yon blag wap fè la Anita ou pa ta ka serye. Èske w serye a sa wap fè la? Kòman si m serye a yon prank map fè wi avanse. Alò kounya la e jan de prank sa yo, e jan de prank sa yo pou chwazi pou fè? An ou pa wè, ou pa wè, sa mete w serye? Sa l ye? Ou pa bezwen lage vye prank sa non. Kòman? Bon map pale yon pil bagay ou menm ou chita la ou menm ou pa. Ou vle pou moun yo wè w saj? Jan Meda ou di lap bat mwen. Mezanmi. Tout moun konnen sa wi. Ou ka toujou saj men depi yon moun depase limit li, e pa tout bagay moun pral fè w pou aksepte. E pa tout bwat non timoun. Tout sa moun di w. Men, mòdèl sa. Ou gate sa wi men. Men, bèl bòt wi. E bagay sa yo, pou kiyès yo ye? Bòt Dayana te òdè a, wi, ou pa t la? Kijan m fè pa sonje bagay sa mwen menm? Bòt Dayana te òdè. E bagay dòmi sa. Sa e pou mwen afè m. Bagay mennaj mwen. Bagay a fi. Sa e bòt Dayana. Mwen m di nou pa wè lòt prank pou fè se jan de prank sa yo. Ide a vin, depi ide a vin nan tèt mwen cheri se lage, lage nou pa nan rans. Guys nou wè. M pati m al chèche bagay mwen m bezwen m pa menm jwenn li m vin la. Wè jan de prank Camille ta fè sou mwen. Ebyen ok. Bat chen an tann mwen. M oblije retire kamera pou m ka vin al chèche kote w la ou pa vle antre. Depi la ou di la ban w kalòt, bon Dye, di mwen. Èske nou wè mizè nan mwen? Sa moun t ap di sa la, li t ap fout yon sèl kalòt anba w konsa. Oh. Sa w di m la? Wi. Gen moun ki t ap aksepte bagay sa nan men w. Adje. Antouka guys, m vrèman dezole. E si m te di yon bagay, m vrèman dezole, pa fòt mwen paske mwen menm, e ou menm ki fè m te nève, ki fè m te pale konsa. Sa w ap di ankò? Wa ou gon lòt bagay ou poko di. Team Kamieta. Woy! M pa ka byen pou konsa e konsa w ap di Team Kamieta. Team Kamieta. Team Kamieta. Wi, Team Kamieta. Tout tan. Mwen wè guys. Yo leve m sou nich mwen. Ok. Mwen nan manman prank kreton an. Ok, ok, ok. Ok. So guys, mèsi paske w te gade videyo a. Si w rive jiske la, m di w mèsi. Pa bliye ban m yon like, abòne avèk chanèl la. Sa n ap fè? N ap pote bagay pou nou pou n fè nou plezi. Ok? E sa nou la pou n fè, n ap pote bagay pou nou fè nou plezi. Ok guys, so. Si w te renmen prank lan, ekri ki pati ou te plis renmen nan prank lan timoun, byen ke m pa konnen si nou pa bay ase, paske Dayou gentan fache, m oblije kanpe l, tout sa. Gen bagay, ou konnen gen prank ou fè sou yon moun, pa atann yon seri de reyaksyon. Dayou te ka pi fache ansanm avè m toujou. Li te ka menm dwe kou sou mwen, m pa ka jis di moun nan m jwenn yon travay pou li nan yon club pou l al fè striptiz, you know. M ap bay jan de bagay. Yeah. So guys. M vrèman dezole si Enjoy! Mwen di l deranje non pitit. E nòmal ou fache m bon vye travay ou fache. Ok bye bye guys. Bye guys, à la prochaine pou yon lòt bèl videyo. Bye. You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.